mwen salye Monde Info, mwen salye tout moun k ap gade live la nan moman. Se premye dèbi pa m fas avèk coach Wolf, paske a l'aller mwen te deyò. M panse coach la se frè m, zanmi m. E n ap kontinye, nou la, nou la toujou pou n jwe dèbi. Match nul e 1 partout nan match ale an, byen ke w pa t prezan. Nan match jodi an, nou fè yon match nul 0-0, ki lekti pa w? Bon, m panse sèlman finisyon sèlman ki pa repete nan travay ke n fè pandan semèn nan. E se yon bon match. E m panse ekip Tanpèt la li menm li te byen, li te byen aplike. Menm jan pou nou menm tou, men sof ke finisyon nou pa bon. Bon, m panse nou pral travay finisyon pou nou wè kijan nou kapab jwenn gòl yo. E m panse gen dèbi toujou, e jan fòma chanpyona ye a, nou pral kontinye travay pou nou ka repete pi byen. Kòman w te wè advèsè a? Ki lekti w fè de li? Bon, m panse se yon bon ekip. Jan m te di talè a, se yon coach, se yon bon coach. Li te eseye travay byen paske li te gentan konnen avèk kiyès li t ap vin jwe. Li t ap vin jwe avèk yon bon moun tou. M panse li te travay ekip li a pou l te ka sòti byen. Kidonk ou satisfè de match jodi a? Bon, m pa ka di a 100%, paske sa n te travay la pa repete, nou pa jwenn gòl yo. E nou te sipoze fè gòl, paske nou jwenn aksyon nou pa konkretize yo. Fò se travay finisyon nou pral travay yo pou nou ka repete yo. Ok, di nou non, Baltimore a 8 pwen, e aktyèlman, e m si ke Tanpèt a 6 pwen e nan konpetisyon an, e ki esperans ou menm pandan tounwa a? Bon, li pa lòt, se fini nan 2 premye moun yo, e pou n ka fè play-off la, se objektif la sa, se sa nou planifye nan antrènman avèk ti mesye yo. M panse nou an tèt, nou pral goumen pou n toujou kenbe plas la, e pou n ka fè play-off. Kidonk, depi w di pral gen lòt tou, kidonk chanpyona ap kontinye, ou se sa? Bon, e selon sa prezidan an di m yè ke m t ap pale avèk li, e ta sipoze gen yon triyonf Baltimore ankò, e tanpèt Baltimore ankò, e nan rès konpetisyon an. Donk nou pral planifye, paske se yon planifikasyon pou nou fè pou nou wè kijan nou kapab e sòti tèt nou nan rès match ki rete yo. Bon, dosye sa, m panse ke se a dirijan pou m pale l, paske paraît-il ke lòt ekip yo, yo pa twò aksepte desizyon sa. Bon, m pa konn sa. Li an diskisyon toujou. Li an diskisyon. Bon, m poko konnen. Mentènan, e kòm ou di, pou match jodi a, si gen yon bagay pou korije, se finish yo. Ki pa bon, e se yo menm ou pral korije. Ou gen ase eleman pou sa? Bon wi, paske nou gen anpil eleman. Ou wè nou jwenn aksyon yo, sof ke nou pa bay gòl yo. M panse foutbòl la se djòb mwen sa. Depi gen bagay ki manke nan jwe a, se mwen pou travay avèk yo pou jwenn li. Nou pral travay avèk yo. Si w gen yon mesaj pou fanatik yo e pou 97èm dèbi sa a, se kisa l ye? Bon, mesaj la pa lòt, mwen felisite yo dabò. Mwen felisite pou prezans yo nan dèbi a, piske mwen yo pa lage foutbòl la. Paske san yo menm pa ka gen foutbòl la nan vil Senmak. Donk, n ap mande pou yo toujou akonpanye ekip yo, paske san yo menm pa gen ekip foutbòl. Ti mesye yo bezwen ankourajman. E mande yo pou yo toujou vin nan match, vini sipòte ekip yo nan antrènman epi pou yo fè chemen avèk ekip yo. Monde Info salye w. Se mwen pou ta remèsye nou, mesye. Monde Info 509, servir d'abord le pays.